e travay ou sa? Ah, e travay ou sa? M ba ou, tande. Enben, kounye a m gen tout prèv yo. Kòm paran w konnen se yon ti son w ye, m gen tout prèv yo, tande. M ap voye bay paran w pou yo ka Men nan kisa w bare m nan, cheri? Ou pa bare m. M pa bare w, enben, ok. E ou wè m. Ok. A gen la menm. Epi talè m t ap pale avèw tankou yon jou, w ap konprann sa. M ap pale avèw tankou Bon, ou pa t mande m si m te gen mennaj, ou te di m konsa, ou te di m konsa sa pa fè anyen menm ke m gen mennaj, ou te di m sa. Se yon pwoblèm m met tèt mwen la. Nan kisa m al met tèt mwen la, mesye? Nan kisa m al lage tèt mwen la? M te la byen pwòp, mesye. Lòt la vini, li sèvi m kòm yon pèsekisyon. Li di m li renmen m. Gade nan kisa l lage m. M pral fè la kounya? Kèt mesye! Nan kisa m pran la? M pèdi bon madanm mwen, m pèdi, m fèk kontan yon ti fanm, m pèdi l. Non, sa pap ka rete konsa. Fò m al chache l konsilte avè madanm mwen. Sa pap ret konsa non. Wè moun nan, misye toujou ap bwè menm. Sak cho, sak cho. Wè m ap pale a mòde Ayiti. Konnen biznis lan k ap jere anba a. E fò m pale avè l paske n ap brase isi an. Fò Ayiti brase tou wi. Non, talè, e pa konsa m vin la non. Son konnen k sot pase la. Kiyès ou konnen k rele m nan telefòn k ap remèsye m pou travay? Ti dam nan m travay bay ougan pou li. Manti. Kisa w fè menm? Manti, manti, manti. Manzè rele w. Manzè rele m. O, nou fò amò, nou konn travay bagay sa yo, lwa bon, bagay sesi sela. Ban mwen lanmen, ban mwen lanmen, ban mwen lanmen. Hey! Ou pa fè makak. Oh, manti, manti, ale, oh, ayo. Jouman kòlè. M fout panse w gen lwa wi. Bon brèf, sa pase, kisa w fè menm, kisa w fè menm, menm, menm? Lwa bitasyon yo. Ah non, se pa tenten men nou bay, yo, bay sa, nou Èzili. Hen! Pa kite manman m tande bagay sa. Mwen menm ti kouri al wè la, e pa de pale pa pale pou nan pou nan. Yo. Manman, manman, manman toujou. Sa sa fè menm? Fò li som wi. Fò se si. Baz. Bon, se mwen k ap mete. Mwen som, Di m sa k cho, di m sa k cho. Sèl som 23 m konnen. Ann ale. Kisa ou fè pou fè bagay sa? Travay, kisa k pase menm? Bon verite. Oh. Lè w te vin la, kisa m te di w? M gon nèg k ap kouzin mwen. L ap twonpe kouzin mwen an, m bezwen kenbe l. M ba l nimewo nèg, m di l kijan nèg rele, koze avè l ban mwen, pran randevou m ap fè kouzin mwen an kwaze l. Sa w tande an, menm menm kote l tou ba l yon ti Hola papi! Papi tou, Bedli! Ou konn Bedli pa nan rans. Kounye a lè l ba l bri an, misye pa konn lay. Mwen aprè l vin di m, a nan, m ap pale byen a nèg lan la. M di men sa pou fè cheri. Pran randevou avè l, ban m kote w ap pran randevou avè l lan, lè w pral sòti avè l lan, ban m ki koulè rad k ap sou ou, kijan w penyen tout bagay nèt. Lòt lè m ap bat kat, m di w, m bay, m pale lang chinwa. Depi avan travay lan, m te gentan di w ki koulè rad k ap sou moun nan. E bèl li k te ban mwen l wi. Mwen men, m te gen ogou vre. Depi, lè m Ayiti, se legliz m te konn ale, w pa t konn wè sa? Legliz m te konn ale. E lè m Chili la w wè m gen foli djwed fè tenten wi. Men ou menm ou trese. Ki te ban mwen bagay sa yo? M toujou met boni. Bon, m ba w respè w. Non. Genlè aprè m se ou, oubyen ou vin avan m vin aprè. Ou gen lòt kliyan. Lòt kliyan tankou ki gen yon ti pwoblèm tankou li ta vin fè ti poud. La fout li poud detal. La fout li poud payas. Poud pye a fin gaspiye wi. Nou met may isi, nou pa al nan disko, nou pa fè tenten, nou pa al nan ki jan yo di bagay sa yo. Yo gon jan yo di l an español, casa de puta. Wi. Nou pa al nan casa de puta. Nou pa al nan kouzen. Kouzen. Si se te Ayiti nou ta di, nou pa al kagwo mama. Nou pa al kreyòl. Nou pa al kòb la. Nou voye kòb Ayiti, nou fè biznis. E prensip lan sa a? Anpil nèg te fè sa cheri. Yo rive fè. Yo rive monchè. Mwen m pap ba w manti. Wè jan m ap bras la, m pa bezwen ni al New York, ni al an Frans, ni al Kanada. Kite m la trankil, m ap met may, m ap byen pase. Sa, tankou nou gon kote n prale, e la, la n ap rete. La. Bagay ap byen mache la, piti. Talè, talè. Fè kòmsi m wè mwa pase bagay yo te pi bay. Konn Ayiti, monchè. Ayiti yon ti jan tèt anba. Ou pa wè bagay Sendomeng nan ki jan l ye la? Fè yon konparezon ansanm avèk mwa k sot pase an. Avèk mwa sa, gade, wè mwa sa k sot pase an la, Ayiti, nou fè 500 mil, pa vre? 500 mil. Gade Sendomeng la, nou fè 800 mil, mwa pase. Sendomeng. Gade, mwa sa la, mwa sa la, nou fè 700 la. Men se Sendomeng nan pi byen mache, mon ami. L ap pi byen mache, l ap pi byen mache. Fò n antre. Bon, li bon kounya, sa bon. Nou te dwe? Ah, fen kay lan, Nou nan fen mwa vre wi. Li ka met kay lan. A, gade sa ki, gade sa ki. Gade, gade, gade. Si. Si, espera un momento. Gade, gade. Oh, don Marcelo, pasa, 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 pasa. Marcelino. Ustedes, chiquillos, pasa. ¿Cómo está? Bien, ¿cómo está? Ponte cómodo, ponte cómodo. Permiso, ¿eh? Dale, dale, no, dale, dale. Permisito. Ah, Dale. No lo oiga. Oye, no los interrumpo en nada, chiquillos. No, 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 todo bien, todo bien. Todo bien ahí, todo bien. Estaba ahí arreglando un par de cosas, porque sabe, yo tengo un par de negocios en República Dominicana, en Haití. Ya tú sabes, pero todo bien. Podemos. Todo bien ahí. Podemos ver. Bueno, bueno, no, ustedes saben, no, como todos los meses, Ya. vengo a ver la mensualidad, ¿cierto? Sí, a cobrar, a cobrar. No hay problema. Sí, la plata. Sí. Ya, estamos, estamos. Detalle nomás. El dinero, el dinero. La plata, ya tú sabes. La plata mueve el mundo. Oh, Ya sabe. más que el mundo. Más que el mundo. Usted sabe, ¿eh? Don Marcelo. Ah, ya. Perfecto. Mira la plata. Perfecto. Oh, su recibo lo voy a pasar al tiro, ¿eh? Sí, don Marcelo. Aquí está, aquí está, aquí está, aquí está. No, ahí está. Sí, se lo traí listito. Ya. Ahí está mi caso. Gracias, don Marcelo. Ya. Bueno, usted va a esa, usted va a esa. Mira, don Marcelo, ¿sabe qué? Yo estaba hablando con mi hermano. ¿Ya? Que veo que usted es un, ¿cómo puedo decir? Buena persona con nosotros, que tiene paciencia también. Porque la primera vez cuando te digo que ya no tengo plata, me estaba diciendo ya hasta sábado y todo está listo, ¿me entiende, no? No, sí. Entonces yo estaba viendo eso con mi hermano y digo que hoy día quiero pagar de más. Más. Es como dar Voy a más pagar dinero. más. Pero ¿cómo me van a pagar más si ya Más hicimos dinero. un trato y cómo me van a pagar más si Sí, entiendo, pero que no corresponde? Usted es buena persona con nosotros y quiero como, ¿me entiende, no? Por eso. No, no entiendo, Por pero... eso, por eso, No, no, yo no más. le puedo aceptar más. O sea, lo que es nomás, por lo que valía el arriendo, lo que pactamos. Tú no puedes aceptar más. Pero mira lo que voy a hacer. Entonces voy a pagar 2 meses adelantado. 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 Dos Bueno, ya, meses. eso es más. Sí. Adelantado. Más plata. No, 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 no. 2 meses adelantado. Le ha ido bien en el negocio, ¿eh? 2 meses adelantado. 2 meses adelantado. Tenemos plata ahí. Eh, mon ami, mon ami, mon ami, mon ami. Ban mwen. Non pa m se Yon Kou. la. Mwen rele Katon. Katon, Katon. Katon, non, nèg lan, Katon. Nòmalman la nou se reprezantan PDI. E nou se Ayisyen, men n ap travay pou PDI. Ou wè sa m di w la? Premye bagay nou gen pou fè, kijan non w rele ankò? Reyalite. Fè tchèk yo wi, fè tchèk yo, fè tchèk. Reyalite. Reyalite. Nimewo ou? M pa gen kanè. Ou pa gen kanè? Ou pa gen kanè? Non. Tann, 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 tann. Li pa gen kanè? Misye pa gen kanè. Pa gen kanè. Tcheke fren yo, tcheke fren yo. Fren an bon, fren an bon. Fren an bon. Fren an bon. Ban mwen santral, santral. Alo santral. Tès, tès, santral. Ya. Ya, ya. Mon ami, kilè w achte bègàn sa? E, yon bagay ki trè senp, mon ami. Ou fèk fè 2 moulta. Premye moulta ou mache san kanè. Alèz. Dezyèm moulta, ou pa ka yon jèn, yon jèn gason tankou w, ou pa respekte vi w, w ap mache san kas, men, men. Li pa bon. Depi yon machin pase, baw! Tande, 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 ou mouri. Tande. Varye m varye nèt, tande, tande. Oh non, mon ami. Ou fè moulta. Ou fè moulta. Ou pa ka nan lari konsi si yon moun ap rele w, si yon machin fè kip kip ou pap tande. Mon ami, ou ta sipoze bay 150 000 pesos. M pa gen 150 000 pesos. Central, central. Un muchacho ahí que está haciendo muchas cosas ahí. Anda sin casco ya, sin chaleco y todo. Y más encima anda sin carnet. Epi fò chanje epav pedal la, tande. Ya. Fò chanje epav pedal la. Multa. 150. Ya. 150, 150. Ann negosye. Ou sa figi nou? Non, men ou se Ayisyen, m se Ayisyen, m panse ou ka. Konbyen kòb ou gen? Ann fè sa rapid. Konbyen kòb ou gen? Mwen gen senpleman 20 000 pesos la. 20 000 pesos. Pase, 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 pase. Pwoblèm p ap janm fini isi. Wè, pwochèn fwa. Siyen la, siyen la, siyen la, siyen la, siyen la. Pwochèn fwa pou moun ta 220 000 pesos. Siyen, siyen, siyen non, m pa konnen. Ok, ok. Epi pwochèn fwa, lè w pa, ou wè lè w pa sòti, lè w, kòm ou pa gen kanè, mache avèk paspò, tande. Epi fò w pridan, retire kas lan epi achte yon kas met jile sou ou. Non, men m pa gen moto, m panse ki gen. Non, bekàn, li rekòmande sa. Mon ami, fò w pridan, ale non frè, ale non, ale non. Si nou jwenn 5 konsa lajounen n fèt wi. Kòb la fè. Mwen m pap ba w manti, semèn nan m pral bèl. Wè, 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 la m gentan twò pede. Men de, men de. Ki bò? Men de, men de nèg. Ay. Ti mesye, kòman nou ye? Anfòm. Nou anfòm.